Dèfwa ke gen yon relasyon, se pa dire pa te ka pa dire non. Men pou m byen di w ke fason ke madanm lan ap reyaji andidan kay la. Pa ba nèg la danje pou nèg la egziste andidan kay la. Dèfwa ke medam, lè nou fè yon erè, admèt ke nou fè erè. Gason gen yon bagay ladan l, li pa renmen ke w ap pale avè l anpil, w ap fè bri sou tèt a l. De mèm tou, pou nèg la tou, li p ap janm oze l pou l fè bri sou tèt madanm a, li konnen ke li renmen fi a. Men gen yon de fi, depi l ap travay, li se menm ki priyorite andidan kay la. Li panse ke li se sèl chèf, li sèl wa. Wa pa kouzen, li pa respekte ni gran ni piti. Kidonk, nan relasyon, ou dwe gen yon respè pou mari w, mari w dwe gen respè pou ou. Konsa konsa ke relasyon sa ap vin dire andidan kay la. Men si chak jou pou Bondye, gen diskisman, gen gason pa ka pale ak fi a, fi a pa ka pale ak mari l. De twa jou tande relasyon, tande pa tande relasyon sa dire. Chak moun fon bò, mari fon bò, madanm fon bò. Men m kwè ke si nou met tèt ansanm, si nou gen inyon, gason an respekte madanm an, madanm an respekte l, pa gen diskisyon anndan kay la, pou m byen di w ke relasyon sa, relasyon sa ap dire. Konprann? Men gen yon de fi ki pa ba moun ankourajman. Bon, si tout fwa ke li menm l ap travay, nèg la pa nan travay. Bon, nèg la pa anyen nouvèl. Ou konn tande yo di, granmoun nan di, ravèt pa janm genyen rezon douvan po l, enben se konsa l ye. Pa genyen nèg la ap fè douvan je l pou li alèz. Tout sa nèg la fè, pa bon douvan je l. Konsa konsa ke nèg la vin santi ke li dekouraje ak lavi, l ap mande Bondye lanmò. Men malerèzman, Bondye, li toujou met ajenou mande Bondye fòs ak kouraj pou l pran tout imilyasyon l ap pran nan men. Enben mezanmi, lè nou nan yon relasyon, pa gen kesyon ke fè bri pa rezoud anyen, pale anpil pa rezoud anyen, se dyalòg, tèt ansanm, ini tèt nou ansanm pou relasyon kapab dire. M renmen nou anpil.